Bif sa p ap bon non, li p ap bon. Paske mwen menm, m isi depi lè m gen 5 an, e m Sendomeng depi lè m gen 5 an, e pa tout sa k sot nan bouch yon moun, m ap dakò pou yo vin di sou rezo a sou fanm Sendomeng. Gen kèk moun ki ka met dlo nan bouch yo, e mwen menm, menm si anpil nan nou ta mete anpil nou vin joure m, sa p ap gen anyen k ap regle sa m ap di a, m ap di l. Afè n ap di nou endepandan, o fanm Sendomeng tout yon nèg Etazini pa voye kòb, sa e manti, m ap demanti nou. Sa ka gen 2 zan, 3 zan depi nèg Etazini ap vin Sendomeng, fanm Sendomeng ap pran yo. Sa k fè sa? Paske Ayiti pa bon, anpil medam Ayiti kouri vin isi. Pi fò nan yo gen yon nèg lòt bò. E kounya bagay e dyaspora sa ap mennen. Pandan bagay sa p ap mennen, mwen menm isit depi lè m gen 5 an m grandi isit. Bagay dyaspora sa m pa t konnen l non. Valè moun Sendomeng, valè fanm Sendomeng ki gen bèl biznis yo, ki nan bèl djòb yo, k ap travay, k ap manyen kòb, ki lekòl. Men fò n pa ranse, fò n pa lage bagay yo konsa. Lè n ap di sa, menm si nou fache, menm si gon videyo t pale, menm si nou fache men gen kèk bagay fò n jere. O nou endepandan paske n ap travay, nou pa sou kont gason. Nou pa sou kont gason men n ap okipe gason. Nou pa sou kont gason men n ap okipe nèg Sendomeng. E sa l ye menm si on fanm ta al fè liy, on dyaspora ta voye kòb pou li. Bon menm nan labib di nou menm gason sipoze travay pou okipe fanm ou. Pou pote on pen nan kay la. Epi pou si on nèg ta voye on kòb pou mwen, pou sa ta on jouman l ta ye kounya. E menm si m ta gen kòb nan tout grenn dan m, nèg mwen sipoze voye kòb pou mwen, paske kòb nèg mwen toujou pi santi bon, m ap di l, m redi l ankò. Sa l te ye la. E pa nan pase de bagay travay la. Bon mwen menm, nou fè pòz n ap pale de travay, n ap chèche pretèks. M sonje m te konn travay. Lè m ap travay nan chinwa, moun ki konn travay chinwa, m ap antre travay a 7 è di maten, m ap sot a 9 è aprè midi. Pye m ap kase, m tèlman fatige. Fò m vini, fò m chofe dlo, fò m fè manje. E jou m gen lib lan, fò m al lekòl. Ki tan moun te konn genyen? Akoz kounye a Bondye ouvè pòt, Bondye ka bay yon moun yon grenn dyaspora pou fè wout lan, oke. Men m wè nou pran sa kòm n ap chache pretèks n ap di l. Ou pa wè akoz n ap pede di nou endepandan, nou menm e fanm Etazini endepandan, sa fè nèg yo kounye a ap kouri kite nou. Akoz nou panse nou endepandan, nou panse oke si nèg la ale si l vle paske w ap travay, w pa ba l anyen regle pou nou. Sa fè nèg yo pa vle ret avè nou e kou yo vin kouri vin pran moun Sendomeng nan pou yo fè vi. Nou menm fanm Sendomeng menm si nou ta gen yon nèg, nèg la ap travay, n ap travay, nou met ansanm. Nou pa mete paske nou endepandan, nou ka fè sa n vle. Nou bay nèg la e bouboun nou lè n vle, nou fè manje lè n vle non. Gason e tankou yon ti bebe l ye nou dwe yo sa. Menm lè w fè yon pitit ou dwe l sa, gason dwe l sa. N ap vin chache pretèks, n ap vin joure. Men bif sa n ap chache a twò piti pou nou. Bif sa twò piti pou nou. Nou endepandan, nou endepandan nou p ap tann gason ba nou men nou okipe gason byen. Nou ka konnen okipe gason tou pa pase nou. N ap vin isi tout, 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 tout santi ravèt pa fout gen, pa menm fre menm. Kote si nou pa pale angle nou pa konn si e dyaspora nou ye. Ou pa wè nèg Etazini yo lè y ap vini jan yo fre, yo pa gen moun lòt bò yo pa konn voye kò.